Zanmi entènot, la nou nan kanal irigasyon sou larivyè Masak lan, nou egzakteman nan rantre pati goch kanal lan. Espas n ap gade la, se kote deja beton mi de soutènman yo avèk beton pawa yo deja prèske fin koule nan rantre pati goch kanal irigasyon sou larivyè Masak lan, oubyen nou kapab di nan tèt kanal lan. Vwala, se sa nou ap fè w viv jodi an, avansman travay yo pou jodi dimanch 19 novanm 2023 a, kote ke travay yo menm y ap rapousuiv san pran souf, nou pral ba w yon vi konplè de chantye an, sitou nan sa ki gen pou wè avèk tèt kanal la oubyen rantre prensipal kanal irigasyon ki ap konstwi sou larivyè Masak la, zanmi entènot. Jan ke nou ap gade l la, zanmi entènot, TAC 509, nou egzakteman nan pati goch rantre prensipal kanal irigasyon sou larivyè Masak lan. La nou ap swiv travay kofwaj kote ebyen yon bon pati nan mi de soutènman yo avèk beton pawa yo nan rantre prensipal kanal irigasyon sou larivyè Masak lan nan pati goch lan deja fin koule. E la jan ke n ap gade l adwat lan deja mi pou kapab koule beton pawa nan rantre kanal lan avèk mi de soutènman yo deja fin mare e n ap gade rantre prensipal kanal lan e la espas n ap gade la a se deja ebyen travay pou konstriksyon sèy lan ki deja kòmanse. Travay n ap gade anfas nou la a deja se baz ki pral resevwa sèy lan, sèy ki pral konstwi sou larivyè Masak lan ki pral pèmèt ke ebyen teknisyen yo k ap konstwi kanal lan konnen ki kantite dlo yo pral anmagazine oubyen ki kantite dlo yo pral kenbe nan rantre prensipal kanal lan, èske yo pral kenbe 10 milyon mèt kib dlo, èske se 5 milyon, èske se 7 milyon, ebyen vwala se veritab travay sila, sèy nou wè la, deja baz yo deja fin fèt, se travay sa ki pral fèt, e lòt bò se la n ap gade, ebyen se yon sòt de beton ki koule pou kapab pwoteje rantre kanal lan kont fonsaj, e la n ap gade anfas nou nan pati dwat kanal lan deja travay feraj yo pou koule mi de soutènman an ki deja rive nan bout li e travay gabyonaj yo menm ki ap rapousuiv puiske nan 2 bò rantre prensipal kanal irigasyon sou larivyè Masak lan deja genyen 38 mèt gabyonaj ki deja fèt nan 2 bò rantre prensipal kanal lan e jan ke n ap gade la a nan 2 bò kanal lan travay gabyonaj yo menm ki deja ap avanse a gran pa e travay sa yo ki gen yon veritab misyon se pwoteje rantre prensipal kanal lan oubyen nou kapab di pwoteje mi de soutènman nan rantre prensipal kanal irigasyon sou larivyè Masak lan, sa ki pral pèmèt ke menm lè rivyè Masak lan desann, li pap kapab touche mi de soutènman, li pap ka fè kanal la anyen, ebyen vwala, se sa nou pote pou jodi a, avansman travay yo, jodi dimanch 19 novanm 2023 a, nan kanal irigasyon ki ap konstwi sou larivyè Masak la, zanmi entènot, nou pote pou jodi a, avansman travay yo nan chantye konstriksyon kanal irigasyon sou larivyè Masak la. Jan ke nou ap gade la, zanmi entènot, nou egzakteman nan espas kote rivyè Masak lan pase. Ebyen, n ap gade batado an ki konstwi oubyen dig lan, yo te konstwi l pou kapab devye rivyè Masak lan pou ba yon lòt direksyon, pou pèmèt ke travay yo kapab kontinye. E ponp sa n ap gade la a, se yon ponp ki pou ansyen senatè Jacques Sauveur Jean. Se ponp sila nou kapab raple n ke ansyen minis travo piblik, transpò ak kominikasyon an, enjenyè Joasselus Nader te di yo bezwen pou yo kapab demare avèk travay yo nan rantre prensipal kanal lan. Ebyen ponp sila n ap gade la a, se yon ponp ki gen kapasite pou kapab rale 2000 galon dlo pa minit e se gras a li menm ki pèmèt ke travay yo avanse a gran pa. Ebyen nan rantre prensipal kanal irigasyon sou lari Ansak la oubyen tèt kanal lan, e la nou ap gade travay gabyonaj yo menm ki kontinye ap rapousuiv san pran souf nan kanal irigasyon ki ap konstwi sou lari Ansak lan. Fòk nou di pa gen chome nan travay sila, pa gen dimanch, pa gen samdi, ebyen se sa nou ap fè w viv la zanmi entènot, avansman travay yo nan chantye konstriksyon kanal irigasyon sou larivyè Masak la.